suis désolée, je suis Jiska prezan m poko ka konprann sa k sot rive la non. Sa ki elle dabò? Yon swadizan ma meilleure amie. Swadizan. M ap antre lakay mwen, m pa santi m byen. N ap pale yon lòt fwa, ok? Tu prends les vêtements pour moi, s'il te plaît. San m pa chache fè konplikasyon. M renmen w, menm lè m pa ka bay eksplikasyon. M renmen w, baby m renmen w san ezitasyon. Se mawozo tankou nou frè, n pa bon sou Lady sa non. Lady a gen knowledge bro, yo. Lady a fè blòdè kanpe pa nan pil life frè. E bon m plis rayi Lòdi nan baz wi, ti mawozo, sa vle di poukisa w pran nou? Ti felikè nou ye menm. Sa n ye mesye? M poko janm wè nan yon Lady resan non menm, m rèd non menm menm. Ebyen, ok Fabio. Antouka mesye, wè jan m kontan la, m sot pran nimewo Lady a. Wè sa k te rive m nan frè? M aprann. Sa di gen de erè m pap janm kite rive m menm frè. Erè pa janm rive nèg sa de fwa. Mèt pote boure monchè. Ou pa menm bezwen ou ka toujou fè menm jan monchè. Ann di misye nou la nan baz, n ap swiv. Son Lady m pral wè, m pral egzamine l frè. M pral deklate yo, m pral li tout may li, tout crâne li. Anvan m ba l kè m. Wi dòk. Paske menm frè yo. Sou lè ka pa ou gentan fè n kanpe anpil la frè. Yo, w ap fè mawonaj papa. Nèg kakao. Monchè, ou konnen, chak bagay yo gen lè yo, gen tan yo, gen epòk yo tou men. Bon, gad byen. Bon, kounye a se moman menm pou nèg ap panse an granmoun men. Dayè ou konnen m fiyanse men. Ou toujou nan sosyal, m konnen w fiyanse men. Sa k pase? Ya, men kounye a. Petèt sa ou ka tann nan kay ou, Non, e pa sa, e pa sa. Gon pakèt bagay ki nan tèt la. Ki pou fèt, fòk ou panse bagay, ou konprann? Gen moman nou trip, nou enjoy nou, nou fè ti vagabondaj, men kounye a sa e moman bagay yo serye baz. M kontan, m kontan pou ou. M kontan pou ou papa. Respè. M kontan pou ou. Sa k ap fèt menm? M pa menm di papa menm. Yo, mwen nan jedi m konnen depi sou ou. Non, non, m pa prale. M pa prale menm. Sa w fè lakay ou menm? Monchè, demen si Dye vle m ap gen yon reyinyon menm. M deja gen, bon, se pa reyinyon non, m gen yon randevou ansanm avèk Yanick e asireman l ap ansanm avèk fiyanse l Frajil. Kidonk mwen menm, m ap ansanm a Youni. Ou konprann? Sa vle di se yon randevou antre 4, ou konprann? Antre lè 4. Stéphanie ap la? M deja la tou wi, se l ap vini. Derine, e kòmsi w tande w pa konprann? Mwen di w se yon randevou 4 moun. Yo, m tande sa w di a frè m, m tande, men m gentan konnen zanmi w ap la, depi zanmi w ap la menm. M panse l ka la tou, men yon fi l ye menm. Stéphanie fiyanse? Ah, ebyen, m ap la, m ap ale, depi l vini, m ap vini. Depi kilè w te fiyanse ou menm? Oh, oh, m ka tou fè l li menm kote a, menm sa w di la, yon pwoblèm. On tèt pete w ye, on fi w renmen, ou poko menm deklare fi a w renmen l, kounye a w gentan ap pase etap, oh. Pa fè sa. Fi a ou konn tout bagay deja, men si w konn tout bagay. M konn tout bagay, ebyen pou ki rezon. Fi a m pale avè l, ou konnen fi a pa tèlman gen tan menm. Lekòl li pa bay tan. M konnen, m konnen. Ebyen sa m di w, sa vle di m oblije bagay men chak lè m envite l soti, li toujou di m bagay, li pa gen tan. M konprann. Chérie, tu disais quoi? T'as un problème? Non. Au contraire, je suis très joyeuse. J'ai dit oui. Tu dis oui à qui? À Répliquant. Après 2 ans d'amour, d'affection, j'ai dit oui. Oh, félicitations ma belle. M santi m. Men kòman sa te ye menm? M pa anvi di w kè w pa grenn. Ou konnen, e zanmi m ye m ap di w. Ou mèt pale. Il m'a pris dans ses bras, on s'est embrassé, epi bag la te nan bouch li. Ala cute. Epi l pouse l nan bouch mwen, epi l met ajenou, li deklame, epi li aksepte. Sa e bag la? Oh, félicitations ma chérie. Mouah. E ou k ap mare. Kòman m pa gen tout bagay sa? E zanmi m ou ye wi Youni. Zanmi m ou ye. Ou se zanmi m ou pa manman m. Tu es en train de détruire ta vie. Je suis ta meilleure amie. Je ne veux pas te laisser faire, Youni. Laisser faire quoi? Hein? E fout manman l ou ye? Kòman e fout manman m manman l ye a? Stéphanie, tu sors, ok? Ki bò m pral sòti a? Tu me laisses tranquille, ok? J'étais en train de faire l'amour, là tu me déranges. Non. Ok? Franchement, m pa konn si se jalouse, jalouse de mwen. Jalouse de kisa? De Frajé? Bien sûr que si. Oh! Avec tout le respect que je vous dois, ma chérie. Les déchets c'est pour les poubelles. C'est pas pour moi, Stéphanie. De kiyès nou ap pale de sa? Regarde-moi, ma chérie. Hey, hey. Stéphanie, j'en ai marre. J'en ai marre. Je veux plus rien entendre. Alors, de ce fait, tu retournes là d'où tu viens, ok? Ouf. C'est pas possible. Salut beauté. Salut B. Waw! B? C'est la première fois que tu m'appelles ainsi. Franchement, ça me fait chaud au cœur. Ou pa bezwen enkyete w non. Se pa pou anyen m di sa non. Pourquoi? M jis wè Ricky an sitèlman long pou m di, m jis di B. Ou pa bezwen met anyen nan tèt ou. Oh, mon Dieu. Ok, comme tu le dis. Écoute, j'ai pas vu ton amie Youni en classe depuis hier. Est-elle malade? Oui, elle est malade. Pas physiquement, mais mentalement. Pas physiquement? Qu'est-ce que tu voulais me faire comprendre? Soyez plus explicite, s'il te plaît. Qu'est-ce que je raconte? Franchement, m pa konprann mwen. Désolée. Oublie que je te dis ça. Steve, ça va? Tu vois, je me sens pas trop bien. Je répète des trucs que je ne pense même pas. Mais je suis ton ami, non? Désolée, Ricky. M ale. Mais dakò, l apèl. Prends bien soin de toi. N ap pale yon lòt fwa. Dakò. Oh mon Dieu! M pa konn kisa pou m fè ankò pou m gen fanm sa. Antouka papa epa nan randevou pam nan pou tou pwofite vin fè sòti la wap regle sòti paw la apa wi menn epa ri non menn m serye Yo sa pa ri non menn sa w di la menn ya patnè m ou ye menn sa w di la jiska prezan m toujou patnè w frè m Sa vle di pandan yon moman bèl kote wap byen trip wap wè map trip la menn fè l vini menn ou ka fè l vini tou wi menn. Antouka brother nou te gentan pwograme ou konprann ou konprann se 4 Yanika fiyanse l Replika fiyanse l wè kounya wap di oh wap vini tou ou pa fiyanse zanmi m èske ou pa panse si w te fiyanse ou te ka ou te ka nan randevou sa. Si Stéphanie ta vini menm ou ta bon yon tèks mesaj mwen tap kouri pull up. Kot Stéphanie pral vini an bon Stéph m pa menm kwè Stéphanie okouran de sa kap fèt la. Ok baba. Vwa ke pou l ta vini. Ok mwen map pull up demen byen. Brother antouka man e la m ye boukannen an man e trip pam li ye afè pam li ye. Ou konprann? M ap toujou gen tan. Plezi ap rèd wi nan Saint Charles Hotel la. E premye fwa menm. Se kòmsi se yon nèg ki pa konn al nan boukannen. Hein? Ebyen sa m di w l ap rèd demen. E bliye w bliye game nou fè nan boukannen. M konnen. Ebyen bon sa w ap fè m la menm. Antouka menm m ap di w kòman bagay yo pase. Yo, m te bliye di w sa menm. Ou konnen m pa renmen sa w te fè a papa. Kisa m fè la mesye? Se paske m te devan Fabie menm ki fè m pa t pale de sa ansanm avè w men m te di m ap rive sou sa avè w menm. Ebyen se frè m ou ye, pale ansanm avè m. Menm kwè misye yon moun konsa l ye menn, ou konprann, nèg tèt cho menn, ou konprann, ou pa t sipoze fè sa menn, ou konprann. Pase yon bagay fin rive nèg la menn, se nou menm menn ki pou kòmsi pou n ede nèg la geri maleng lan baz. E pa kòmsi nèg la rive baz nou li, e pa nou ankò kòmsi ki pou ap angrave sa menn. Chak lè w wè nèg la w kòmsi w ap plede raple l sa, raple l sa menn. Jere sa menn. W ap pale de geri maleng, pou ou menm, ou pa wè maleng Fabio a geri deja? Ou pa wè sa misye fè nou la? Nou kanpe ap pale ansanm avè l, li wè yon bèl nègès ap pase, l gentan kouri al pale avèk fanm nan kite nou kanpe, nimewo gentan tonbe. Byen pale wi menn. Misye tankou moun malad frè. E nan sans sa fè m di w e nou k pou ede l geri maleng lan. Nèg nou, sa ka rive, sa ka rive tout moun menn, sa ka rive nan san li ye menn, men e nou k pou ede l chanje sa menn. Yo, pandan misye ap eseye chanje a, m ta swete ke l pa agrave bagay yo. Sa misye ap di la menn? Yo, ban m di w, èske gon lwa k di pou misye rete anprizonye de deyò pase menn? Pa gon lwa k di sa frè m. Ti fanm nan fini jwe avèk santiman misye menn epi li vire do l ale. E tou nòmal menn pou misye kòmsi eseye eseye bliye l frè. Gon bagay. E tou nòmal pou l eseye bliye l ale di si w wè l t ap fè sa talè a la, m pa ka kont li frè m. Men gon bagay m ap swiv ki rele santimantal. Èske w panse Fabio gen lakay li ki ka li ka gade l pou ke pou pa bay nenpòt fi jwe ansanm avè l? Yeah, men sa misye ap di la menn? Nèg la gen santiman. Sa ka rive pa w la pa menm jan avèk pa l la. Pa l la trè diferan menn. Antoulèka frè m, sonje sa m te di w papa, eseye jere sa menn. Ou raple nèg la sa twòp menn e nou k pou ede l fè. Yow, se frè m ou ye w pale ansanm avè m. Mwen menm sèl sa m ta swete, m pa ta swete ke misye al tonbe damou ti fanm sa ankò. Pou l pa pran nan yon vye kout foud pi rèd! Total! Se sa papa. Yow men, e ri m ta ri misye si misye ta tonbe nan bagay sa ankò men. Nèg konsa w ye menn. Enben, bon e pou sa n mete m nan baz la pou m trip sou nou. Lè n fè erè. Ou pa tande jan misye te rele nou talè a? Ti mawozo. Se mo sa k ap ban m pwoblèm. Sa w vin fè la Fache? Sa w vin chèche la? Èske w malad nan tèt? C'est le goût de tes lèvres qui me pousse, qui me pousse à revenir ici. Men lè ki fè w ap mete vi w an danje konsa, ki fè w ap fè tout bagay. Se ou pa aji antank granmoun, ou aji antank timoun. Sa k pou di w pa t gon zanmi replikan la? Bebe, wè, menm si te gon lanp ki te limen devan pòt ou a, m t ap travèse l pou m vin la. Kòman w pa konnen Ou se yon moun ki fè ka pou mwen. Bon m di w, Frajil, j'ai vraiment peur, ok? Tu dois rentrer chez toi, ok? Bebe, ou pran tèt mwen. Ou pa konn kijan ou pati avè m. Ah bon? Wi, Youni. Pandan m pran tèt ou a, ou ka koz lavi w an danje pa bagay w ap fè yo. Ou konprann sa m di w la? Mari m pral vin la, l pa ka vin jwenn ou la. Ok? Pa fòt mwen, Youni. Tu retournes chez toi, ok? S'il te plaît. Fè m gras, ok? Konprann mwen, cheri. Se paske m konprann ou wi ki fè m kanpe la m ap pale avè w. Replikan. Ti mo la pou ti gason. Peze ti. Ok, lè cho. Wi cheri. Qu'est-ce qu'il y a? Sa gen? Baby, m pran yon sant pafen sou ou la. Ou pa. serye, pa vre? Kòman m pa serye la? Sa se pa pafen m ye? Non, e pa pafen m. Ki istwa sa tout? M pa, m flou wi. W ap toujou flou. W ap toujou flou wi. Cheri, te kwè se ou menm ki toutan k ap fwote a vwazen w ap di w renmen sant pafen vwazen w. Sot avè l deyò mwen menm. Ki, m pa konprann. Ou kite m la m chita pezibleman epi tou di m sant pafen sa. Cheri m pran sant pafen gason nan kay la. Cheri pran sant rad ou pou wè si se pa ou menm bebe. Se pa mwen menm. Sa e pa pafen pa m cheri. Jezi papa. Ok, kisa m fè w? Baby, kisa m fè w ki fè w ap aji avè m konsa? Eksplike m. Ou menm ki konn sa w ap fè. Kisa Youni fè w? Bebe, ou konnen chak lè m santi m avè w, m santi m byen. Ou konn sa m gen mwen menm? M pa ka konprann kòman w fè ap rele m baby. Eskize si sa deranje w. Of course li deranje m paske tu vois nou apèn konn lòt kòmsi m wè nou tout gate nan sans sa bebe bebe bebe. Men mande eskiz si sa deranje w padone m. Men dèfwa m pa ka anpeche tèt mwen fè sa. J'allais dire nou toujou gon eskiz nap mande. Koken! Dave banm di w bagay. Èske w ka fè yon ti pale m de ou kòmsi o nivo santimantal? Paske m ta renmen konnen nivo sa. Se yon gwo kesyon ou poze m la. M ka sèlman di w ke M te nan yon relasyon ki te ase konplike. Ok. Nou just kwaze, mwen avèk moun nan, epi sa pa dire, sa pa dire. Sa pase. Sa pase. Se te, m ka di se te yon kout foud, nou kwaze, nou youn pran feeling pou lòt. Oh. Epi, sa pa menm dire yon mwa m gen enpresyon relasyon an disparèt tankou yon kout zèklè. So, m pa konn sa k te pase, e sa k fè m di s on kout foud. Oh! Poukisa w sezi? Paske mwen menm tou, m fèk soti nan yon relasyon konsa. A te voir, sa te ka rive w vre. Ou anlè! Imajine w, apèn yon mwa, ou gen avèk yon moun ou gen relasyon epi li kraze konsa. Rezon se paske pa gen nou youn vrèman lè m te fèk rankontre ki te pran tan pou youn aprann konn lòt vrèman, nou pa t fè sa. Nou te sèlman reyaji. Wè sa m di w la? Nou kite lanmou manifeste san ke nou menm pa vrèman konn lanmou. E se sa k fè jounen jodi a nou pa nan stil de relasyon. Fason w wè m ye la jodi a se sa k fè m ye. Kijan w ye? Kijan w estime w ye? Fabio, ou toujou cho. Ou toujou stil moun ki ka toujou pran nan jan de sitiyasyon sa yo. Se pou sa ou wè resamman m te di w ke ou twò prese. Gade m nan je pou wè èske m fè yon bagay ki mal. Kisa m Ou pa fè m anyen ki mal. Non, gon pwoblèm. Men si w fè m yon bagay ki mal tou. Cheri, genlè bag sa a ou te ban mwen genlè se yon kongo l ye paske depi lè n vin fiyanse a se yon bann pwoblèm, you need this, you need that. Ki pwoblèm ou? Sa k pase? Kisa m pa ba ou k fò konsa? Depi kan dèfwa. Youni, ban m di w yon bagay. M ap koute w cheri. M pa kwè w ta bay ti sanzave ap jwe nan jwèt mwen an non. Ou pa reponn mwen. Paske m pa ka reponn ou avèk sa w ap di m yo, m pa ka reponn ou avèk sa w ap di m yo. Ou vin jwenn mwen chita, ou pa konn wè m sòti, w ap di m bebe, sesi sela, yon lòt bagay. M tou sot, ou menm ki sot deyò avèk papa w, èske w wè bon gason la? Èske w te wè m sispèk? Kisa m genyen? Replikan, si nou pa ka ansanm, ke nou pa ansanm. Men jwèt sa w ap jwe avè m yo la, m pa ka ladan yo mwen menm. Ou pran sant pafen, ou pran sant sesi, ou pran sant sela. Lè pou bay love, se pale w ap pale anpil, fè anpil diskisyon. Ki pwoblèm ou? Ou gon lòt moun? On kesyon m poze w wi, èske se yon bagay w ap chèche pou w ka jwenn yon tou vid nan mwen pou w M pa konprann. Mwen te toujou di w sa, depi lè ke m te rankontre w la mwen menm m te santi m konble. M te gentan konnen m pa bezwen lòt moun ankò, tout vid mwen yo te konble. Men poukisa w fè m sa papi? Men ou gon jan ou te konn ban m lanmou an, m pa jwenn li ankò, epi tou, cheri, gade m vin la maten an la epi m annik sòti m retounen epi m gentan jwenn yon sant pafen sou ou, ki se pa pafen pa m e pa pafen pa w baby. Fòk ou kalme w pou w pa tonbe nan menm bagay yo ankò. Like, aprann. Se sa k fè ou wè, ou kapab wè sa tou. Depi lè ke m rankontre w, m toujou ap fè ti sòti avè w, envite w, kòmsi dèfwa m konn pou kò m, m konn rele w, vin jwenn mwen. Tout fason sa yo se jis ke m ap aprann konnen w. Paske m pa ta vle sa k te rive m deja a rive m ankò paske m di anpil. Je te comprends et sincèrement, m pa ta renmen pran kou sa ankò tou. M vrèman pè sa. Pou ta rive. M pwomèt ou sa p ap janm rive. Ou pa ka pwomèt mwen sa, paske demen pa pou mwen ankò, ou pa konnen. Vrèman. Paske nou pa konn kisa k ap vini. Sa ka rive jodi an ou se bon zanmi m, epi tou demen si Dye vle ou va rive madanm mwen. Se sa ke m ta swete. Fabio, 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 mwen renmen like kòm m ka di konfyans ou gen nan tèt ou. Pafwa m panse a konfyans ou gen nan tèt ou epi m di men misye pa la. Nou jis zanmi, nou jis zanmi, pa gen anyen ki di pou demen. Nou zanmi jodi, men demen pa pou nou, ou konn sa. Sa ka rive nou ka toujou zanmi, m gen pasyans pou m zanmi, jiskaske nou arive bati yon relasyon amourez. Se sa m atann. Antouka, l'avenir dira le reste. Bien sûr. Paske mwen menm, pase tout tan m bò kote w, se bagay ke m pa ka tann. Depi jodi an menm, si m te kapab, m t ap tou pran w mete w bò kote m paske absans ou toumante m anpil defwa. Kote tan w ap pran pou konnen m nan Fabio? Vwala! M ap aprann konnen w, men aprann m ap aprann konnen w lan tou, sa pa vle di ke w pa manke m lè m pou kò m. Wi, m ap aprann konnen w. Konbyen tan w fè ou vle fè pou tann jiskaske ou reyalize vrèman wi sa w santi an pa yon kout foud, kote ke mwen menm avè w reyèlman si nou ta gen pou nou ansanm demen si Dye ve, pou sa pou se ap yon bagay k ap rive lwen. Epi kounya wap di e bag m te baw la son bon Bebe, banm di w, èske pwoblèm nan se pa nan tèt ou li ye? Dèfwa bagay la se nan psichik ou li ye. Nan tèt mwen li ye? Wi bebe, nan tèt ou li ye. Cheri. Bebe. Kòman ou ye cheri, pa sou sa? Ou pa anvi somèy, kouche? Hein? Ok. Ann ale, m pral pete sous la sou tèt ou. Pa fè ti bri non. Kafe la ale avèk ou. Ou gon fason genlè ou vin pou kraze tèt mwen wi. Pa kraze tèt mwen cheri. Ale papi. Antouka. Ou ka kòmanse. Hein? Fè ti bri non cheri. M al pran swen w.